Pandansetan w ap pale bagay sa, sa bagay sa ban m pwoblèm anpil. Gon eleman m byen avè l, misye parèt lakay la, m di, o, ki mirak ou parèt bonè konsa la a? Li di, enben, m parèt se yon pwoblèm mwen gen. Menm si w wè m fè 2 segonn ap pale apre m gen pwoblèm. M di ki pwoblèm ou gen ankò? Menm kote a l pa menm di m ki pwoblèm, m gentan wè pwoblèm. Li di a bato, lè m di w sa, m pa bon menm. Depi m ap pale, se siple. M di o! M tèlman kè m sote, m di sa k pase w konsa? Li di a, m fè egzamen, m al Sentkwa, tout kote m ale, m pa bon. M di o! Ki fè se konsa w ye menm? Li di a mè wi. M di bon, m konn sa m ap fè pou w men m ap tande w. M di bon, m gen yon medsen m byen avè l, li fè tout, se medsin jeneral li fè, m pa gen pwoblèm avè w. L ap fè w fè yon egzamen oubyen yon analiz pou konn sa k fè w konsa. L fè m, pa ban m manti non. A kilè w ap vin chèche m? M di 9 è m ap vin chèche w. M konte sou ou wi. M di pa gen pwoblèm. Anpi m ale. Demen maten m parèt lakay li, m frape pòt. Tande, kiyès? M di se Bato l fè. Nèg serye. Ou pa ban m manti non. M di a poukisa m ta ba w manti a? Li di, nou prale? M di mè wi. Anpi lè m derape avè l m al kay doktè a, mwen konn doktè lè l poko vin nan klinik li gen sekretè li, li gen resepsyonis li. Moun ki pou resevwa mesaj nan men pasyan. Li pa menm tann mwen pale a dam nan, mwen k mennen l, li pran devan l di dam nan, cheri, m pa bon menm. Bato mennen m pou m wè doktè a, pou m al antisifle a, pou l fè yon bagay pou mwen. Dam nan genlè te gen pa l tou, li t gen l fè, ou mèt tann mwen, m ap antre anndan, m va di doktè a sa. Si se pou l rele w, l a rele w. La dam nan antre anndan, l al esplike doktè a sa, doktè a genlè voye rele misye, dam nan te dwe al fè, mesye, doktè a di w, ou mèt antre. Misye reponn li fè, cheri mèsi anpil. L al antre anndan, lè l rive bò di se yon legliz li ye, l ap priye, l fè, dòk! Nèg ou pa bon. E gason parèy ou. Lè m ap dòmi, m bon. Kou m leve, se sifle. Doktè a gen pa l tou, doktè a prale kay la, l fè, ou mèt tann mwen. M pran flakon la, ki gen 8 konprime, m pral ba ou l, apre 3 mwa, w a vin kote m. M sa l fè wout li. Se apre 2 mwa m wè misye la pou l ta tiye m, m wè misye sou channmas. M di, tout bagay te mache, li a bato, lè m di w sa, m fè yon bagay, li pran tou lè 3. Ou konn sant ti kafe a? Minis sante piblik la al fè yon vizit nan sant sikatri a. Ou konn se minis sante piblik ki tou al nan sant sikatri bagay sa yo. Lè li vin nan sant sikatri epi lè l parèt li wè direktè an chèf la bagay sa yo epi li ta renmen fè yon vizit nan selil yo pou l wè eta mantal moun yo. Lè l gade nan premye selil yo yon bann moun fou rete 41! 41! 41! Yo kontan 41! Misye rele doktè an chèf la di sa k pase a pa m bay non selil la m yon bann moun fou ap rele 41. Sa yo gen? Misye di okontrè e pa fòt mwen non la, sa ban m pwoblèm anpil, e pa sou 41 yo te ye non. Se depi a 1 yo t ap konte. M wè yo rive sou 41, yo kanpe m pa konn sa yo gen. Yo voye sekirite a al gade sa k gen, olye l ouvè baryè a oubyen selil la pou l al gade sa k gen, l voye l lontou pou l gade sa k gen. Yo foure yon bwa nan je l, tchoup, moun fou rete 42. 42 ki fè tout li ap kreye moun nan wi. Premye djòb mwen isit Sèkou se nan sikatri. Lè nou nan sikatri a, depi moun fou yo bon, fè yo ale, depi yo pa bon, fè yo rete. Lalin nan byen klere 6 è di maten, 6 è di swa, m rele yon premye moun fou m di sa sa ye. M leve men m anlè an palan de lalin nan wi, sa w kwè l di m? Sa se yon laye? M di w pa bon menm, ou fou nèt, fout ou deyò. M rele dezyèm nan, m di e ou menm, sa sa ye? L fè konsa, sa se yon laye? M di w fou nèt, mete w deyò. M rele yon twazyèm, m di e ou menm, sa sa ye? L di sa se yon kasav, m di w pa bon menm. M rele dènye a, m panse l pa fou, l anraje nèt. M di dènye a e ou menm, sa sa ye? Sa w kwè l di m? M pa ret nan katye a, mande lòt moun. Y arete m avanyè la. M ap trip nan yon gede, gon nèg ki met men nan kòlèt mwen, met men nan kòlèt li tou, li di m arete w, m di m arete w tou, li di sa w ye, m di sa w ye tou, li kach, m kach tou. M di a ban m kou, li di sa w ye, m di sa w ye tou, li di chèf, m di chèf tou. Li se gad m ye, m di m gad tou wi. Li foure men nan pòch li, li rale kat li, li di gad palè, li di e ou menm ki gad ou ye, m di m pa gad ki fè pòs, m gon gad kanpe tout wòl nan vil la. Li di m ki bò w ye? Aviyasyon, m di non. Palè, non. Kazèn non, li di men ki gad ou ye, li dach nan dyòl mwen, lè m wè l ka kase tèt mwen, li di ki gad ou ye, m foure men nan pòch mwen, m rale de ti kle, m di l gad manje.